Bon, mwen bliye wi, mwen bliye mwen pa montre nou step lan. So la, mwen pwal, mwen gentan mete tout lay yo, zonyon yo, avèk zucchini yo. M pa konn si m te montre nou step sa. So kounye a, bok choy la mwen te fè l pou nou deja wi, mwen te kwit li nan yon lòt videyo. Ok, mwen te fè l pou nou nan yon lòt videyo. Sa se chou avèk bok choy ki ladan. Al gade lòt videyo, lòt short yo m fè yo, paske m fè anpil, anpil, anpil shorts. Ok? Epi la, anba fou an, meatball lan prèske kwit. Kan meatball lan fin kwit, m pral travèse l la. Lucie ap renmen l anpil. Epi l ap manje plis legim tou, paske li renmen manje meatballs, li renmen bagay konsa. So, avèk meatballs yo, epi avèk bok choy lan, l ap reyèlman gou. Si w vle, ou ka mete yon ti kras soy sauce ladan. Pa bliye text mwen sou WhatsApp si w bezwen krèm òganik natirèl pou tach. Epi tou, tout epis òganik natirèl nou yo, avèk ekstrak kowosòl.